mete V mwen P, VP, vis prezidan, avèk trezorye a. Ann ale mesye pou n wè chak grenn epav sa yo ki t anwo a, konbyen yo koute peyi a. On peyi moun pa ka manje, on peyi timoun pa ka al lekòl, on peyi lekòl ap ouvri minis edikasyon nasyonal la lanse ouvèti lekòl la, menm on kreyon yo pa fè timoun yo kado, epi pou tande tout lajan sa yo ap gaspiye nan on peyi, bay on pil epav ki pap regle on mèd pou peyi a, kisa epav sa yo tap regle pèsòn pa konnen. Se yo ki tap prepare eleksyon. Yo pa pase devan okenn kou, pa gen okenn moun ki ba yo benediksyon. Se yo ki tap prepare eleksyon an wi. Se yon bagay tèrib mesye, lè m wè bagay la mesye, m devaste yè swa mesye. Ann ale. Nou kriye. Ann ale e ann ale wè e mete pou mwen Gregory 600 000 goud frè kabinè pèsonèl pou konbyen l vini? 670 000 goud. Se sa? Ann ale, ann ale, ok. Pran san nou pou nou fè l. Chak manm Konsèy Elektoral Pwovizwa, chak mwa, resevwa 600 000 goud frè kabinè pèsonèl. Se chak manm, san distenksyon. 600 000 goud. Yo resevwa pou kòm salè brit 240 000 goud. Yo resevwa 160 000 goud pou dezyèm rezidans. Mesye, se yon peyi pou fò pèp la t ap kriye 24 sou 24, jan m te di a wi. Nou zonbi vre wi mesye. Nou zonbi vre wi. M ap wè si yo p ap arete moun sa yo. Yo resevwa 80 000 goud frè de fonksyonman. Ou la? E pa yo ki te met tèt yo tou non. E pa yo ki te met tèt yo. 45 000 goud prim de risk. Bagay KEP sa fò yo repanse l. Fò yo repanse l definitivman. Pa gen ankò? 35 000 goud pou gaz. Ou fin fè adisyon an? 60 000 goud, kòb sa a se 3 moun ki genlè jwenn li, se prezidan, vis prezi, wi, 60 000 goud pou prezidan, ann wè konbyen prezidan an koute, 60 000 goud, wi, se pa prezidan.